Zanmi, hola mi gente, gwo bonjou, bonswa pou nou tout, tou depandamman de lè ke w ap gade ti videyo sa. Nou pran tan sa pou nou fè videyo sa, se paske nou rankontre ke gen anpil konpatriyòt ki gen anpil ti pwoblèm nan sans sa. E nou menm, lefètke nou menm nou la pou nou toujou ap enfòme moun, pou nou toujou ap oryante moun, bay moun konsèy, kite nou vin di w jodi a. Genyen anpil konpatriyòt ayisyen ki ap fè tramite permanencia definitiva nan moman sa. Men, m retwouve ke gen anpil ladan yo ki genyen yon dokiman ke yo toujou manke. E dokiman sa ke yo toujou manke a, ke nou menm nou pral fè w wè dokiman sa ke konpatriyòt yo toujou manke a. Pa bliye ke depi 23 sektanm 2020, peyi Chili adopte yon lòt fòm ki se viza elektwonik, kote ke ou pa genyen al pou al mete viza estampada nan paspò w ankò. Ebyen, Chili adopte sa ki rele viza elektwonik. Ebyen, gen anpil moun lefètke se viza elektwonik yo genyen, lè yo moute sou sit la, yo telechaje sèlman estampado a, selon enfòmasyon ke m jwenn, pa bliye ke nou menm, nou toujou di nou pa janm fin konnen. Pa bliye li gen 2 papye. E lè moun nan fin telechaje estampado a, li pran l, ebyen li pafwa tou li telechaje viza, ok, li telechaje viza. Men lè l fin telechaje viza a, lè li ale nan registro civil ansanm avèk viza a, li remèt li nan registro civil. Pa bliye ke lè ke ou pral fè tramite pou kanè a nan registro civil, registro civil toujou di w pou w vini ansanm avèk sa ki rele kopi paspò w, kopi viza. Men, konpatriyòt yo souvan fwa, y ale ansanm avèk estampado a, y ale ak viza, yo remèt li nan registro civil. Enben, lè pou yo fè tramite pou permanencia definitiva a, yo toujou gen difikilte. Kite m al moutre nou dirèkteman kisa ki viza a. Ok? Ok. Nou genyen viza a la. Viza a se yon dokiman ki genyen 2 paj, zanmi m. Ebyen, kisa k pase? Gen anpil moun, lè yo ale ansanm avè l, men ni. Viza, sa se viza n ap gade la. Ok, viza a li menm li gen 2 paj. Premye paj la, li fèt menm jan avèk lè w fè yon kalkil de monta. Ok, ebyen ladan sa l genyen, li genyen tip de benefis, ki se swa se tanporè oubyen kèlkon, oubyen viza sujeto a contrato, aprè al gen non w, li genyen nasyonalite w, li genyen nimewo dokiman w, li genyen tip de dokiman ke w genyen an, li genyen peyi ki te ba w dokiman an, se Ayiti, e li genyen peyi titilè, si se titilè, si se depan de yon moun oubyen si se titilè. Aprè sa, l gen kèk ti enfòmasyon anba. Men, gen yon lòt dezyèm paj. Dezyèm paj la, ebyen se kote ke tout enfòmasyon yo nan yon tablo, konpatriyòt mwen an yo. Tout enfòmasyon yo nan yon tablo. Ebyen men la, se tablo sa a ki genyen tout enfòmasyon, li genyen nimewo, li genyen dat viza a sòti, li genyen nimewo, li genyen non, li genyen dat de nesans ou, li gen nimewo paspò ou, li gen tout kalite bagay yo ladan nèt. Sa ou pa dwe jete l, li dwe rete nan dokiman w yo. Lè w pral fè tramite pou permanencia definitif lan, konpatriyòt, ou pa ka pa genyen l. Se li menm ki ranplase kòm viza w la. Ok? Se li ki ranplase kòm viza w. Men kounye a, sa a li menm m pa t genyen l, m pa t genyen l enprime oubyen m pa t genyen li sou machin nan, m pral moutre w li nan yon lòt fòm. Sa, se yon lòt dokiman. Ok? Ou wè la? Sa se yon lòt dokiman. Dokiman sa a, li menm, lè ke ou menm w ale nan, lè w al telechaje, lè w monte pou w al telechaje l. Tande byen wi! Dokiman sa a, lè w monte pou w al telechaje l, pou al telechaje viza a, yo voye l ba ou pou fè yon revizyon pou wè èske tout done w yo byen ekri. Èske nou konprann mwen? Se yon dokiman yo voye ba ou pou w refè yon revizyon pou wè èske tout done w yo byen ekri. Enben, lè w fin fè yon revizyon pou wè si tout done w yo byen ekri, ou pral fè siguiente. Lè w fin fè siguiente, y ap voye l ba ou. Imedyatman ou telechaje l, li pa sou sistèm nan ankò. Gen anpil moun, pa bò lakay mwen, ebyen, lè moun vin fè, lè mwen mwen fè tramite sa pou moun, lè m sipòte yon moun fè tramite a pou li, m ede l sòti papye a, kisa m fè? Mwen toujou enprime 2 ladan yo. Ok, m toujou enprime 2 ladan. Youn ki rete nan achiv mwen, anndan lakay mwen, paske m konnen Ayisyen men kijan yo ye. Kite m di nou gen yon matmwazèl ki rete, m pa sonje kote l rete, men sa li rete trè lwen. Kote ke l al fè kanè a, li remèt dokiman. Ebyen ou konn kisa k pase, m pa konnen si se yon moun ki di l fò l te kenbe dokiman an. Ebyen ou konnen a mon grand étonnement m wè matmwazèl la rele m, lè l rele m, l ap mande m Men sa l fè, men sa l fè, men sa l fè. Epi l ap esplike m men sa l fè. Li pèdi dokiman. Epi matmwazèl la rive lè pou l t al fè tramite pou permanencia definitiva. Ou konnen se paske nou menm nou te konsève dokiman sa a pou li ki fè li menm li te gen posiblite pou l fè tramite a. Se pa t sa l t ap gen difikilte pou l fè l wi. Paske viza a, depi w telechaje l, li pa ret sou sistèm nan ankò. Konpatriyòt ayisyen, M ap di nou sa yon lòt fwa ankò, quand il s'agit de documents, lè ke ou pral fè kanè a nan Chile, nan Registro Civil, yo toujou di w vini avèk kopi. Fè kopi a, e menm ke w al fè l tou, lè w rive nan Registro Civil, toujou mande dokiman sa a. Ok? M pral remonte l pou nou ankò. Toujou mande yo dokiman an ou menm pou pa pèdi l. Toujou mande dokiman an. Men m remoute l la a pou nou ankò. Men ni dokiman sa a, ou dwe toujou mande yo l pou ou menm, pou pa gen okenn difikilte lè ke ou pral fè tramite w la. Men ni dokiman sa a, men ni, men ni. Dokiman sa a ki genyen 2 paj la, se li k viza a. Se li pou skane lè w pral fè tramite permanencia definitiva. M panse ke n ap konprann. Pa bliye m di nou, mwen la pou m ede nou pou m sipòte nou, pou m fè videyo ede nou konprann kèk bagay. Fè atansyon avèk dokiman yo, sitou nan moman ke nou ye la. Pa bliye, ou menm ki fè yon tramite permanencia definitiva nan moman sa a, comprobante ke yo remèt ou a, kit nenpòt kote ou fè l la, nenpòt moun ki fè l pou ou a, comprobante l remèt ou a, ou dwe konsève l ansanm avèk sètifika w la, apati de 12 oktòb jiska 13 oktòb jiska 12 desanm pou al fè otantifikasyon oubyen pou al valide tramite ke w te fè pandan soti 13 avril rive pou 13 oktòb. Pa gen pwoblèm, se te yon plezi pou m te pote ti videyo sa pou nou, pou m enfòme nou de kèk bagay ke nou menm nou kapab neglije sou li. Pataje, voye l bay tout moun, se ekstrèmeman enpòtan. Tchaw, Lifèt Nelson. Bye bye.